Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonswa tout moun, byenvini nan emisyon pa w la ki se Emmy Spotlight, yon emisyon ki toujou pote anpil chalè, anpil gete lakay ou. Jodi a nou vini avèk yon bèl jèn atis sou plato a, li la byen si, li pral fon ti pale ansanm avèk nou. Men avan ke nou antre nan tout detay sa yo, n ap pran premyè poz nou, lè nou retounen n ap tounen nan ribrik Infostar lan. Mèsi avèk ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk show a, ki toujou pataje videyo lè ke nou menm nou difize yo. Mèsi avèk sponsò nou yo, san nou pap bliye Pub Promo, Fòsmò Radio ki ap fè yon gwo travay nan Etazini e a ou menm tou ki toujou rete konekte ansanm avè nou. Ann al swiv kounye a ribrik Infostar lan ansanm avè m. Twazyèm albòm titre tou senpleman Aya. Le vendredi 13 novembre 2020, Aya Nakamura a pu compter sur le soutien de Vladimir Boudnikov, son producteur et prétendu chéri. Mais elle a surtout eu droit à une belle déclaration de la part de ce dernier sur Instagram. Yon deklarasyon an story ke Aya Nakamura pataje avèk fyète, kote ke Vladimir Boudnikov ki se pwodiktè atis la deklare: Nou pase dè nwit, dè jou, dè semèn an studio. Men gen yon sèl bagay mwen kapab garanti nou, fanm sa genyen anpil talan, se youn nan pi gwo atis fransè. Pran tan nou pou n tande albòm sa a paske l gen yon nanm, yon savè ki patikilye e mwen espere ke l ap fè nou plezi, jan nou menm nou te pran plezi pou nou reyalize l la. Aprè yon relasyon an dan de si avèk le rappeur Niska, tout rimè yo te fè kwè ke Aya Nakamura genyen yon relasyon amourez avèk pwodiktè li Vladimir Boudnikov. Sitou aprè ke l te fin poste yon foto avèk le beau blond ke li kalifye de Mon Losa. Yon adorab surnom ke l te akonpanye de yon kè. Se la ke rimè la lanse sou yon pwobab histoire d'amour. Ce qui est sûr en revanche, c'est qu'elle semble être actuellement sur un petit nuage. E pou te avèk ribrik Infostar la, nou ap retounen an Ayiti, nou pral pale de Wanito, e sitou aprè bèl kolabo sa avèk Chichi. Atis la merite ke nou fè yon klendèy sou li. Wanito ki fèt an avril 1988 a Jeremi e li kòmanse pran echelon li aprè ke l te fin genyen yon konkou ki nome Haïti Chante, òganize pa l'ONG Pistons an 2011. Gras ak reyisit sa, konkou sa pèmèt li vwayaje e anrejistre premye albòm estidyo li titre Biyografi mwen, e avèk akonpayman mizisyen ameriken pwofesyonèl. E albòm sa ki te konnen yon gran siksè nan yon ti kras tan. Ebyen, talantye mizisyen sa soti yon nouvo videoklip jedi 30 novanm 2020 an, yon bèl kolaborasyon avèk Chichi men tou yon refren ki raple nou youn nan tit ak siksè du gwoup Enposib yo, Kote w te ye, Ki kote w te ye. Yon sèn d'une grande authenticité e ki byen travay kote ke atis yo penn yon reyalite e nou konnen ke sa se mak fabrik Wanito. Ebyen mizansèn videyo sa eksprime reyalite ki gen lakay nou nan relasyon santimantal antre jèn ki soti nan klas mwayèn nan. Donk deja nou swete w siksè avèk kolaborasyon sa. M espere nou te enjoy de ribrik lan, nou te konnen ase de atis sa yo. E kounye a nou pral pase nan espas Mon invité a. Mèsi avèk ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk show a. Mèsi avèk sponsò nou yo, Fòsmò Radio, Pub Promo, Willen Swag Promo ki ap fè yon gwo travay. Mèsi avèk Gucci Designer ki toujou klere nou e mèsi avèk ou menm ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. E jan m te anonse l la, pou espas Mon Invité a, nou genyen yon trè bèl atis. Li la ansanm avèk nou, bien sûr. Li sou plato a, li pral fè ti pale ansanm avèk nou. Nou konnen l sou non Ludny, e bon non li se Ludny Etienne. Donk li pa sèlman gen mizik ke li ap jere, li gen lòt aktivite ke li fè. Bien sûr, se pèsonèl. Donk, bonswa Ludny, se kijan w ye? Bonswa Amy, mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm. Donk, se yon plezi pou nou resevwa w sou show a. Plezi a pataje. Ok, se ak ki santiman ou vini nan emisyon an aswè a? Oh, avèk yon kontantman. Paske m kontan ke w ap resevwa m aswè a. Yeah. Sitou se yon bèl emisyon. Exactement. Deja felisitasyon. Mèsi. Mèsi dèske ou la ankò sou plato a. E jan ke nou toujou fè l nan Amy Spotlight, e tout atis ki pase yo, yo toujou prezante yo pou ribrik e pou piblik lan alò. Donk prezante w pou di kiyès ou ye, ki aktivite ke ou fè. Bonsoir avèk tout fan Spotlight ki toujou branche emisyon sa. Non pa m se Ludny, anpil moun konnen m sou Ludny Official. E mwen se yon jèn atis, mwen se marketeur relationiste. Se yon plezi pou m avèk nou la pou m reponn kesyon nou jodi an e pou m fè nou konnen plis de mwen. Ok, men se depi ki lè ou antre nan mizik e pale avèk moun yo, di. Bon, kòm yon pakèt lòt atis, m pa t gen chans pou m kòmanse chante a laj de 2 zan ou 3 zan. M pa t gen chans sa. Mwen rekonèt ke m ka vrèman chante. Dizon m te ka gen 13 an lè m kòmanse chante anndan legliz. Epi lè m vini nan inivèsite Pòtoprens, mwen vin vrèman stabilize m nan sa yo rele mizik lan, paske m dekouvri ke lè m ap chante, non sèlman li fè m plezi, m retwouve m, e lòt moun retwouve yo tou. Donk, m rete nan mizik lan, n ap vanse. Ok, men avan ke nou vrèman rete sou karyè mizikal nou, nou vle touche yon aspè, m panse ke ki ap entèpele anpil aktè nan sosyete a. Anpil fwa, gen anpil moun ki toujou di ke lè yon jèn fi rive, yo toujou di se gason ki spenn yo ki fè ke yo rive. Yo toujou di tou se kay dyab l al pran pwen. Oubyen tou, yo toujou di se de zak malonèt ke li fè an kachèt ki fè ke jèn fi sa, li arive atenn avèk objektif li. Men ou menm antanke yon jèn ki sou wout siksè a, donk ki konsèy, ki sa w ka di pa rapò de mal pwopo sa yo, yo konn fè sou jèn yo? Waw! Premyèman, m wè se vrèman tris, paske se sitou an Ayiti ke nou mèt di dezole ke nou panse konsa. Paske mwen menm, talan m vini de Dye, m jwenn m ap chante, donk m pa fè anyen pou vwa m, m gen vwa. E m pa wè li nesesè tou pou moun ale ka dyab, byen ke li pa enposib. Ou konprann? Men nou pa p rete nan negativite an tou senpleman. Paske gen lòt bagay ke jèn nan ka fè, paske lè w renmen chante, gon pakèt bagay ou ka fè pozitivman tou pou amelyore, pou fè moun konnen sa w ap fè an. Depi sa w ap fè an li bon, li vandab. Donk, m pa bezwen ale ka dyab pou sa, ni m pa bezwen bay gason kouche m pou sa. Byen evidaman, gen bagay ki pèsonèl, m ka toujou avèk yon moun ki ap spenn mwen, men ki p ap kouche m paske m nan mizik. Donk, m twouve ke se yon bagay ke n ta sipoze korije nan sosyete pa nou an. Lefèt ke n toujou ap di konsa, jèn fi an li menm li rive, se paske l te kouche avèk entèl, li te bay tèl bagay. Li pa nesesè, paske moun nan gen lòt bagay pozitif li ka fè pou l rive jwenn sa l bezwen. Ok, men jèn ki twouve yo nan sitiyasyon sa, ki konsèy ou panse ou ka ba yo? Donk ou vle pale de jèn. Jèn ki itilize kòmsi, ki gen Estrateji sa. Egzakteman. Bon, on jèn ki itilize estrateji sa, se ke bon, se li menm li wè ki ka ede l. Men mwen menm m ka di l konsa ke se pa pi bon pozisyon l te ka pran. Egzakteman. Donk gen lòt bagay li ka toujou fè pou li montre wòl li jwe nan sosyete an, apa de bagay negatif. Ok. Pou nou touche yon lòt aspè nan ti kozri sa, nou raple nou ke ou te fè yon featuring ansanm avèk Marcelo. Ah wi. Sa gen 1 an. Wi, sa gen 1 an. Sa gen 1 an. Donk, pale nou de kijan kolaborasyon an te ye. Ah, se te premye kolaborasyon m e m pa regrèt ditou, ditou, paske Marcelo te fè m part de de mizik lan, fò m di nou sa, se li menm ki ekri tout mizik lan nèt. Mwen, m te sèlman la pou m mete vwa, pou m chante avèk mòd solo. M te kontan pwojè an paske èske nou ap viv pale de sitiyasyon peyi an, de fason ke nou menm jèn yo ap ban nou valè nan peyi an, de kòman nou pè pou nou soti nan peyi an alò ke se peyi nou, nou pa ta sipoze gen pwoblèm pou n ap viv anpè nan peyi an. Donk se te tout yon plezi pou m te patisipe avèk li, mòd solo sou pwojè sa. E pwojè a fè chimen l e m kontan sa. Ok, men èske ou pa gen yon lòt, ou pa gen pwojè? Pwojè pèsonèl? Exactement. Bien sûr que oui, m gen de pwojè pèsonèl ke m konnen ke moun yo ap kontan resevwa e m ap priye pou yo kontan resevwa l tou. Trè byento. Trè byento, men nou p ap vrèman aksantye sou sa, men bagay yo la. Ok. Ok, pale nou de pakou nan mizik. Èske ou pa t kòmsi patisipe nan konkou? Èske lè w patisipe èske ou genyen tout sa? Ok, wi m patisipe nan konkou. M patisipe pou m wè nan nenpòt 3 konkou. Oh. M patisipe nan kèk konkou ki te nan peyi m. Lè sa m te ase jèn, m panse m potko. Ok, ou pale de peyi, an pwovens. M soti Miragwàn. M soti nan Nip, presizeman Miragwàn. M se timoun Miragwàn ki la. Fanm Miragwàn. Ya. Lè sa m potko mature ase. Men dènye konkou m patisipe se te Nwèl Karayib, ke m te fè pati de 15 finalis yo, malerezman m pa t fè pati de moun ki t al nan final yo, men ki te yon trè bèl eksperyans. Aprè sa m pa nan konkou ankò, chapo ba pou konkou. M pa nan konkou. Non, men sa k fè w di sa? Bon, Èske w panse w te kapab genyen, yo ba yon lòt moun plas ou? Paske anpil moun di konkou an Ayiti toujou gen fwod, toujou gen bagay sa yo. Sa egziste vrèman, men mwen menm mwen du genre ki yon moun ki toujou rete pozitif. Paske pou mwen menm, depi moun nan gen talan, li ka rive kote l vle. Depi moun ki genyen an, li gen talan, li merite l, sa pa enterese m ke se fwod yo fè ou pa. Moun nan merite l, li genyen, li genyen. Pou mwen, yon moun k ap plenyen ke yo kite yon moun pase sou li e li te sipoze genyen, pou mwen se yon pèdan. Paske depi w patisipe nan konkou an, ou gentan moutre vrèman kisa w ka fè e moun yo wè w konn chante, li gentan se yon pakèt pwen pou ou. M se yon ganyan, donk m pa bezwen ap di ke yo vòlè m, yo si yo dat. Egzakteman, paske depi w konnen w gen talan e anpil moun wè ke w gen talan, donk ou pa bezwen ranpòte yon prim pou sa. Mwen menm tou m wè m gen talan, e pa djòlè, men m wè m gen talan. Oh, gen anpil talan. Gen anpil talan. Donk, m pa wè l konsa, m pa wè l konsa. M pa deside patisipe nan konkou ankò paske m vle rete sou. M vle rete pèsonèlman sou sa m ap travay yo, Ok, sou rit ke ou ye a. Egzakteman. Konkou lan m pa ladan l ankò. Ok, kounye a nou pral pale de cover mizik ke ou soti yo. E nou konstate ke Ludmy pa vrèman soti mizik pa l. Donk se plis cover, videyo, tout bagay sa yo. Donk ki sa k fè se desizyon sa, se chwa sa ou fè, ou pa soti mizik pa w, se kòmsi lòt mizik ke ou entèprete. Ok Mi. Mwen te chwazi fè cover yo paske an Ayiti sitou lè w se jèn k ap vini ki potko gen yon ekip vrèman pou ki ede w jere bagay yo, ou sipoze vize vrèman sa ki ka ba w vizibilite ke w ap chèche a. Donk mwen menm m te wè ke se de mizik ki egziste deja ke m ka reprann yon fason ki nòmalman trè byen, ki sonnen byen nan zòrèy moun yo, ki ka pouse yo al konnen kiyès ki Ludmy. Paske m te di, bon, wi m ka soti yon mizik la, men kèk moun ap tande l, zanmi m, fanmi m, sa ka rive l pase, sa ka rive l pa pase, men yo p ap vrèman aksantye sou li. Men pa kont, m te soti premye cover an ki te Si m te konnen, sa m te jwenn de li yo, retonbe yo te vrèman pozitif, donk m di konsa m ap rete sou lanse sa, jiskaske mwen menm m jwenn sa m ap chache a epi m poze. Donk pou m te fè moun yo konnen kiyès ki Ludmy an, m te wè se pi bèl mwayen m te ka itilize. E dayè m ka bay jèn yo konsèy sa, jèn k ap vini yo konsèy sa, itilize des covers. Mete atis lan okouran epi soti des covers ase byen, byen pi byen ke mèt mizik lan ankò. Men ok, ou di ke ou te soti yon cover de mizik Kenny. Wi, si m te konnen. Men se kijan Kenny li menm te konsevwa sa? Èske l pa te ekri w pèsonèlman pou l te felisite w ou pou l te kòmante, di. Bon non, j'ai pas eu cette chance là. M pa t gen chans sa. Kenny, ou serye Kenny? M pa t gen chans sa, men ki pa vrèman deranje m paske gen sa nan lavi. Men nòmalman m te soti mizik si m te konnen an cover alò. M te soti l paske nòmalman m te renmen atis lan anpil, ni Kenny ni Baky, se 2 moun yo m te apresye. Donk wi m te espere ke m t ap jwenn yon bagay ki pi pozitif, donk m pa jwenn li, ki pa t yon pwoblèm tou. Paske aprè, si m te konnen, tranble te vin ban m de trè bon rezilta. Ok, men n ap rete sou si m te konnen, nou poko ap pran tranble. Ok, donk, m menm, anpil moun panse Kenny te ekri w paske nou t ap gade sou entènèt la, anpil moun ap felisite w, bon bagay, bon bagay, donk, e atis la an swa, m panse ke li te gen dwa fè sa. Bon, petèt ke tip lan, li te, atis lan te okipe nan moman, petèt ke li pa t vrèman fokis sou si m te konnen, oubyen petèt ke li pa t wè l, m pa konnen. Men se aprè konbyen de tan li te fin soti mizik la ou te fè cover a? M pa, li te gen yon bon nonb de tan. Bon nonb de tan. M konprann, e pa, m panse li te gentan gen nenpòt 2, 1 an ou 2 zan, m pa vrèman konnen. M p ap di sa m pa konnen, men li te gen yon bon nonb de tan aprè m te soti l. E sitou m te soti si m te konnen paske m te reyalize ke se yon trè bèl tèks e m te vle fè moun yo santi vrèman plis emosyon nan si m te konnen an. Donk se rezon sa k fè m te reprann li. Men atis lan te okipe, sanble. M pa jwenn yon repons. Ebyen sa vle di ou toujou ap tann repons atis la la? Wi, m still renmen atis la. M still renmen atis la paske se yon moun ki plen talan. Ni li menm ni Baky se 2 moun ki gen anpil talan. Donk m still renmen atis la. I love you. Oh! M renmen atis la. Kenny Ludny di w li renmen w. Pa renmen dans le sens. Non! Ou konprann? Men m renmen, tout moun konprann. M renmen kapasite atis la gen pou li ekri e tout sa. Ya, se yon atis konfime, se yon atis konplè. Donk, ti sa a pa ka deranje mwen atis la paske w pa konnen au futur. Exactement, se sa m ta pral di w, donk se sa. Ok, n ap rantre kounye a nan Tranble. Tranble. E cover, ou fè cover de Roody Roodboy. Donk, pa rapò de reyaksyon Kenny e mizik Tranble a, donk kisa w panse w ka di, èske ou jwenn plis akèy nan men Roody Roodboy oubyen ou jwenn, bon m pa konnen, esplike pèp la. Wi, de bagay vrèman, vrèman diferan. Ok. Vrèman diferan e m t annik soti Tranble, nòmalman nan menm jou a Roody te pataje l, nan menm jou a. Ouh la la, bon bagay. Se yon tip vrèman galan. Se yon moun ki apresye talan, wi. Se yon moun ki apresye talan, donk nan menm jou an li te, li ekri m. E m p ap bliye tou remèsye yon moun ki fè anpil pou mwen, ki se Fred. Fred se li menm ki fè beat ti mesye BIC, pa BIC non, BC. BC. BC, dezole. Merci beaucoup Fred, paske se a lèd de Fred tou m te fè Tranble an. Mèsi anpil Fred. Fòk ou rekonesan dan lavi. Wi, se sa. Donk, Roody tou, Roody t annik, mizik lan annik sòti, cover a sòti, nan pita Roody pataje l ankò, oubyen nan pita oubyen nan demen. Epi li tou rele m tou. Li di atis lan nou sipoze rankontre. Rankont nou tou, m tou repete ansanm avèk Roody. Se yon bèl jès. Nan demen l ta pral jwe nan pa Oasis, Ariz. Ariz. M tou jwe avèk Roody. Donk se, Roody ede m ale vè lavan. Se te yon trè bèl eksperyans. Ok, men se konbyen fwa ou monte stage ansanm avèk Roody? Anviwon 3 fwa, m vle di. 3 fwa, donk ou espere monte stage avè l ankò? Oh wi, m espere sa. Men si l ta fè w, kòmsi l ta pwopoze w pou ta nan, kòmsi nan ban dèyè. De bra m louvri m ap tann li. Sa vle di, e Ludny ap tann ou di, de bra ouvri pou l fè pati de staff. Bon, byen ke w gentan fè pati de staff lan. M panse. Se ou k di l, se ou k di l, m pa konfime w. Non, non, sa e pawòl diplomasi. Wi, diplomat ke n ye. Donk sa vle di Roody n ap tann Ludny nan ban dèyè la lòt semèn. Men ok, n ap tann, kòm se ou menm ki pwononse, mi n ap tann. Nou chita n ap tann. Ok, donk sa vle di Roody ou fè plis siksè ansanm avèk cover Wi, Roody, Roody ede m anpil. Li ede m nòmalman a ale vè lavan, paske se yon moun ki te vrèman konseye m. Premyèman, lè m te rankontre avèk Roody, fò m di w sa, li te di m, ti pitit, tèren sa se yon tèren ki vrèman glise. Donk, fò w vrèman konnen sa w ap fè an, sa w vle an vrèman pou w rive ladan l. Bon konsèy, wi, boo. Donk, se kèlken, se yon moun ki trè pozitif. Donk, wi, se te yon trè bèl eksperyans, m pa regrèt anyen. Ok, èske Roody se atis prefere w? Roody se youn nan atis prefere m. Se youn nan atis prefere m, men m pa ka di se grenn atis prefere m. Ok. Paske mwen menm mwen plis nan moun ki pa Ayiti yo, nan R&B yo. Oh, ok. Donk, wi, Roody se youn nan atis prefere m. Roody enspire m pa vrèman pou m te ka di mizikalman sèlman. Paske lè w ap gade Roody, ou wè se yon talan ki soti trè lwen pou l rive la. Egzakteman, de Ducel Stars, m kwè l patisipe plizyè fwa. Donk, Roody sot lwen, wi. Donk, gon pakèt bagay moun ka aprann de Roody. Egzakteman. Si yon moun ap pran yon egzanp tou, yo ka pran, wi, yo ka pran Roody. Yon egzanp de survie. Egzakteman. Ou ka chwazi Roody. Paske Roody sot lwen. Roody sot lwen anpil. E pou wè Roody ap fè siksè konsa, donk se yon gwo bagay. Ya, se anpil lit. Donk, mwen panse jèn yo ka pran kòm egzanp. Ok, men apa de cover, èske w pa gen lòt, èske nan moman an la w ap travay sou lòt cover oubyen sou mizik pèsonèl ou, ou pral lage la? Jan m sot di w la, Amy, m ap travay sou kèk pwojè ki pèsonèl. Ki pèsonèl, ok. Se pa cover y ap ye? Non. Ok. Men ou poko ap lage cover? Bon, non, m pa kwè m nan cover ankò, byen ke m gon cover m ta renmen fè, men m pa konn si m ap gen posibilite pou m fè l. Ok. Men n ap swiv. Wi, n ap swiv. Men ok, gen anpil moun ki di ke Ludny timid, sitou sou sèn. Èske se vre? Non, ditou pa. M panse si yon moun ap gade m la, ou ka plis di m timid, men sou sèn, m pa timid sou sèn menm, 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 menm. Ok. M pa timid sou sèn. M pa konnen si petèt moun ki te wè m sou sèn nan ki di w sa, petèt nan moman l te wè m sou sèn nan, Ludny gen dwa gen yon bagay ki te pase, epi ki pa t vrèman byen sou sèn nan, men Ludny pa timid sou sèn. Men kòmsi yon atis ta sipoze gen kapasite pou yo jere sa yo. Pou m di w byen, wi. Pou m di w byen, Amy, pa gen yon atis ki pa timid. Ou kòmsi rezève sou ou menm. Pèsonèlman, wi, mwen rezève, men sur scène, mwen bay tout mwen menm. M toujou vle fè moun yo viv Ludmy sur scène. Donk, m pa timid sur scène. M ta pito kage yon wonm nan tèt mwen pou m voye timidite a ale, pase m ta kite strès vin anvayi m sur scène. Sa vle di depi w bwè, tout strès ale. Bon, sa se yon mwayen. Mwayen pou defann ou. Ya, pou m defann. Ok, donk, sa vle di n ap tann Ludny trè byento la, nan pwojè pèsonèl li ke l pral lage. Se sa? Wi, wi, trè byento. Ok, men apa de mizik an jeneral ke ou fè, donk ki lòt aktivite ke ou fè nan moman an la? Ok, mwen se marketeur relationniste, mwen etidye marketing, e mwen gen yon fòmasyon tou an secrétariat de direction. Ok. Donk, wi, mwen la, m ap chache. Ok. Men se ki pwojè a lon tèm ou genyen? Pwojè a lon tèm se mizik. Mizik li ye. Epi, wi, mizik li ye, paske mwen gen yon amou ki enfini pou mizik. Epi, mwen gen de lòt pwojè tou ke m ta renmen fè, mete kèk biznis sou pye, paske mwen renmen biznis. E sa ke mwen m aprann nan tou, li gen rapò avèk biznis. Donk, m p ap rete sou mizik lan sèlman, paske nou menm jèn yo, fòk nou gen lòt aktivite ki ka ede nou tou. Egzakteman. Paske, e si gon bagay ki pase, n pa ka chante ankò. Fòk nou gen yon lòt fon. Ou konprann? Pou nou. Men ok, nan pakou yo, èske sa pa konn rive w jwenn de difikilte, e sitou lè w pral nan estidyo, lè w pral pèfòme, tou sa? Mwen wè de moun ki pa kenbe pwomès yo tou. Ou la la. M jwenn sa anpil, m jwenn sa anpil, anpil, anpil. M jwenn bagay sa yo ki te ka fè m dekouraje, m pa janm chante ankò. E sitou lè yon moun wè w k ap chante epi l di bon ou menm m chwazi ede w, epi w wè moun sa se yon manti l t ap ba ou. Lè w ap chache moun ou pa janm wè l, li disparèt. Mezanmi fò n pa fè sa. M ap tou pwofite di nou sa, fòk nou pa fè sa. Paske talan an, lè nou wè l, nou di l nou vle ede l, nou gentan ba l yon espwa. Egzakteman. Nou gentan di talan sa ke li ka konte sou nou. Men dè ke moun sa vin wè ke nou menm se nan rizib nou t ap pase l, nou mete l down. Moun sa gendwa pa janm chwazi chante ankò. Donk, lè nou fè pwomès yo, tanpri, eseye kenbe l. Ou konprann? Eseye kenbe pwomès yo. Paske mwen menm n ap blese m. Si nou pa ka kenbe pwomès lan, pa fè m. Yes. E li ka kraze anpil rèv jèn yo tou. Wi, m panse Paske gen moun ki pa vrèman gen ase de kouraj pou yo simonte moman sa yo. Imedyatman ke yo te mete, yo kòmsi mete tout espwa yo sou moun nan, epi toudenkou ou pa ret sou li, ou blo l. So, l ap Blo moun nan. Wi. L ap kraze rèv li, e si l pa gen ase de kouraj, l ap just give up, li kanpe tout bagay. Moun, nou blo m. Nou blo m anpil. Nou wè w, nou wè w. Nou blo m. Ou konprann? Paske m jwenn sa anpil. M jwenn sa anpil. Lè w fè m sa mwen menm, ou tou fè m pèdi tout estim m te gen pou ou. Paske m renmen lè yon moun di wi epi l kenbe wi l. E m renmen tou lè w mande yon moun li pa ka fè bagay la, l di w non m p ap ka fè l, epi l kenbe non an. Egzakteman, se sa ki fè yon moun. Men lè w di m wi w ap fè l epi. Se sa ki fè yon moun. Oubyen lè y ap rele w, tankou la Amy ou di bon Ludny m ap tann ou nan emisyon an, m envite w pou w vin fè. Epi m vin chita la ou pa vini. Wi, vwala, non pa sa. M ap rele w mwen menm pou resevwa m m pa ka jwenn ou, m mawon. Ou pran yon lòt moun sou mwen, ou blo m. Wi, Nou wè w, pa fè sa ankò, sispann. Pa blo m. Kòm m pa konn a kiyès Ludmy ap pale a, men nou wè w. La personne se connaît. Nou wè w. Ok. Bon, m panse n ap poze yon ti kesyon funny avan ke nou fèmen entèvyou an. Dakò. Èske Ludmy gen mennaj? Wi, Ludmy gon moun nan vi l, ke l renmen anpil. Oh, ok. M manke poze w konbyen moun ou gen nan vi w. Oh, pa di konbyen an, pa di sa. Oh, paske gen anpil moun, yo chaje. Waw, yo chaje. Epi pa antre, nou pa, Ludmy gen mennaj, ok, se sèlman sa pou konnen, Ludmy gen mennaj. Men Ludmy gentan ap swe. Bonswa mennaj. Paske jan w ap di non, fè m swe. Bonswa mennaj, se ki jan mennaj la rele? Non, sa rete pèsonèl. Yo rele mennaj. Sa rele mennaj. Nou salye w mennaj, nou gen, se yon plezi pou nou gen yon bèl tifi konsa avèk nou sou show, sou plato Amy Spotlight, donk, ou pap di yon ti, ou pap di l yon ti mo? Mennaj, anpil lanmou mennaj. Mennaj mwen konnen m renmen l, donk m pa bezwen di men kòman mennaj. Donk li rele mennaj, w ap tou rele l mennaj. Donk m panse ke nou fini ansanm avèk espas Mon Invité a. Kounye a nou pral pase, nou pral relakse nou avèk ribrik Au choix. Ludny, si w ta gen pou w pase yon nwit epi yo pwopoze w 2 moun sa yo, ki se Roody Roodboy, Kenny, kiyès ou t ap chwazi? Waw! M oblije reponn? Wi, se yon chwa wi. Fòk m reponn. Ou chwazi youn ladan yo kanmenm. Ah ok. M t ap pran Roody. M pase nwit la, ou ka dòmi avèk yon moun. Li pa yon, li pa yon. Men tout moun konnen pase nwit avèk yon gason, ki sa l vle di? Non men nou ka dòmi, nou tout nan lavi n se frè ak sè. Li pa, li pa oblije. Non, men Ludmy ap kraze show a nan men m. Non, men li pa oblije. Pase nwit, pa kite m di gwo mo. Pase nwit, fòk, vwala, fòk ou vrèman presi. Fò pase nwit. Ou ka fè tout bagay ou ka fè a mennaj ou avèk moun sa ke Mennaj mwen m konn priye ansanm avè l, mennaj mwen Ouh la la. M al legliz avè l, nou fè manje, nou bay blag, aprè sa nou dòmi, sa ka rive. Nou pa fòseman antre nan kèk bagay ki Mwen sa m di nou, donk nou Men Ludny ap pase sou kesyon an. E pou pase sou kesyon an Ludny? Men m chwazi moun nan. Ou chwazi Roody Roodboy. Poukisa? Waw, m chwazi Roody paske m pa vrèman konnen Kenny ofon. Ok. Ok, epi pou sa Kenny m te fè m nan tweboutèt sa m pa t ap dòmi avèk Kenny. Kenny pa t pataje si m te konnen, donk m pa t ap dòmi ak Kenny. Vwala. Donk Kenny, Kenny, Kenny pèdi yon sware. Li pèdi fanm nan. Poutèt sa sèlman, donk m pran Roody, men Roody, fò m di nou sa, Pase nwit lan avè l lan pa vle di ke nou pral nan yon bagay, konprann, ki vrèman pwofon. Nou ka priye. Donk sa vle di ou t ap chwazi Roody. Pou nou priye e dòmi ansanm. Men m pa di w si se pou dòmi, si se pou priye. Non, talè ou sot di m li wi. Ou sot di m li, mwen di w konsa ke mwen avèk mennaj mwen nou konn priye. Fè tout bagay sa yo, epi Roody menm ou t ap jis priye avè l, epi. Epi fè mizik! Se 2 artiste. Nou tap chante. Men Roody merite anpil lapriyè la. Ah, li nap priye pou li. Nap priye pou li, nap priye. Donk ok, Ludny pase sou kesyon, nou bay Ludny lege. Ok, si doktè ta di ke moun ki nan vi w kounya la, li steril, e ke li pa ka anfante, epi yo pwopoze w 2 moun sa yo, pou ta gen yon timoun ansanm avèk yo. Premye a se Mazora, dezyèm nan se Pòlki. Quel moment? Poukisa w ri? Men poukisa w ri? Mazora, bèl, bèl grimo, Pòlki. Mazora son bèl nonm. Exactement. M rankontre Mazora, moun li ye an m renmen l, son bèl nonm. Son moun ki konn moun. Polky son bon blagè. Polky tap di je t'aime tout la sent jounen wi. Waw, m pap ka koute kout pawòl sa yo nan tèt mwen. Bon, Men l tap chante pou ou. M ta fè yon bèl pis ak Mazora, paske Mazora son bèl gason. Son bèl gason. Mazora vin pran chans ou. Men, m pa ta fè pis a youn nan de yo. M ta prèt a mari m. Ou ta prèt a mari w donk. Paske gen plizyè lòt fason ke m ka fè pitit a mari m, m ka adopte yon timoun. Donk m ta prèt a mari m, m pa bezwen al fè pitit ak yon lòt nèg. M pa bezwen sa. Men se yon kesyon, donk se pa. Wi, mwen tou reponn ou globalman. Sa vle di Polky t ap fè zewo. Zewo, ni Mazora t ap gen yon 5 pousan. Yon 5 pousan paske il n'est pas laid, se yon gason ki vrèman bo. Se yon bèl gason Mafran ye wi. E dan li. E dan ki ti pwoblèm nan. Men si Mazora di l ap met dan la, sa ap kraze le mond. Mazora al met dan pou Ludny paske Non, li mèt mete l nou p ap fè pitit la. Li mèt mete l nou p ap fè pitit la. Anben Polky menm. Men se yon bèl nonm. Polky pral ranje bouch li. Polky gon chenèt. Polky gon chenèt anraje. Ayayay. Epi. Polky men ap lage sou ou wi. Non, Polky a bon, men m ap rete. Non men Polky t ap chante byen pou ou. Oh, l t ap chante. Le garder, pa konsa l konn di. Wi, wi. Donk mèsi, mèsi ankò yon fwa Ludny, nou te gen yon, mèsi dèske nou te gen w sou plato an. Mèsi avèk ou menm ki te gade emisyon sa depi nan kòmansman rive jiske la. Mèsi avèk sponsò nou yo, san nou pa bliye Fòs Mò Radio k ap fè yon gwo travay nan Etazini. E Pub Promo ki toujou la ansanm avèk nou, Wilen Swag Promo, Gucci Designer. E san nou pa bliye tout moun, tout fanatik emisyon sa. Yon dènye mo pou piblik la avan ke w kite plato a. Avan ke mwen di dènye mo a, m ap di w mèsi anpil Emmy, se te yon plezi pou m te la avèk ou. Mwen amize m ase byen e m te kontan reponn kesyon ou yo. E aprè tou, m ap salye yon moun ki trè chè a mwen menm, ki se Lulu. E ki se Will. Donk, pou moun yo, pou jèn yo tou, m te ka kite yon dènye konsèy, se kwè nan tèt nou. Tanpri, nou mèt wè jan peyi an prale a, rete lekòl. Ti kal lekòl yo ban nou an, nou mèt pran l. Paske li enpòtan pou nou, pou nou gen yon bagay nan tèt nou, apa de talan ke nou genyen. Se te yon plezi pou m te la avèk nou. Merci beaucoup, Emmy. Ok, mèsi Ludny, nou panse rewè w ankò sou plato a. À très vite. Deja n ap di nou babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon. Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Amy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Amy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Amy Spotlight est là. Amy Spotlight, c'est l'essence même de la culture.